Fwa sa a, manman Ti Zanmi soti nan silans li sou koze abi seksyèl moun yo ta fè konnen ke Ti Zanmi sibi lakay li. Ebyen, manman Ti Zanmi fè konnen ke sa y ap fè a se yon bagay pou yo denigre Ti Zanmi, ke se pa vre. E anpil moun ta fè konnen pou yo retire Ti Zanmi sou rezo sosyo paske moun yo pa vle wè Ti Zanmi. Manman an pa dakò. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki gen nan videyo a. E pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn pi bèl videyo. Pou sa se ou menm yo pran baka paw lan, ou metel sou Facebook wap fè tenten avèl, ti zanmi an, vye fanm ki rele ti zanmi an ki atakem kareman, moun yo fè konnen timoun nan ti zanmi al nan lekòl li, li di mari manman ap manyenl. Kounya olye yo ta pale avèk timoun nan pou mandel èske se verite, paske anpil fwa timoun yo pa ka pale a paran se nan lekòl la yal dil, si nèg ou avèl ap manyen ti zanmi, olye yo ta pale a timoun nan, kounya la wap vin joure moun. Yo konn touye yo wi. Wi ti zanmi, m pa sou tiktok, ti zanmi tiktok la. Lè nèg yo ap vyole timoun nan, li ka tiye, li ka ansent ti zanmi anndan kay la epi li tiye ti zanmi pou ti zanmi pa pale wi. Gen anpil timoun, timoun pitit ayisyen ki mouri konsa wi. Y avèk on nèg, nèg yo ap vyole. Dayè ti zanmi se yon granmoun li ye. Ou ta sipoze son moun swa pou on gason, pou on gason swa. Li madivin nou atake moun retire m nan lis lan ok chache yon lòt moun pou fè madivin avèw chache yon lòt moun pou fè madivin avèk ti zanmi pa mete m nan malpwòpte w nan mouda w map lage dyab sa nan mouda w pou l fè yo pran ti zanmi nan men w lè w bezwen ranse ranse a foli manbo sou fè pase pase pa ranse avè m pase mwen m se bon dyab la m gen nan tèt mwen lè w bezwen ranse. Ranse ak kokorat parèy ou. Pa ranse avè m. Frekan. Lè w ap chache moun pou fè madivin avè w, madivin avèk ti zanmi, pa pran m. Paske mwen m se yon moun ki frekan. Lè m bezwen fè bagay, m pa pran Ayisyen. Ok? Pitit mwen tou. Se sa. Paske se mwen ki fè pitit. Se sa, e ou k manman l. Se mwen ki pote pitit mwen, se mwen ki fè l. Se mwen ki konnen si m dwe beni l, si m dwe modi l. Pyès lòt moun pa gen dwa Exactement. fè l anyen. Pa gen pèsòn moun ki ka pwononse sou pitit mwen. Non, se bouch pa m, paske se mwen k manman l, se mwen k fè l. Se mwen k konn sa m vle pitit mwen ye. Se pa sa moun nan vle a. Non. Se sa. Sa k fè m di w yon moun kenbe bouch li, li watè ladan l, se nan bouch li l fè bezwen l, li fè bezwen l nan dyòl li. Dayè, li fin fè bezwen l, li siye bèk li, si l vle. Si l pa vle, l a pase lang li pou l niche chyet li voye nan dyòl li a. Men mwen menm, moun pa ka vin vle fè m kwè ke sa moun di rive pitit mwen oubyen ap rive pitit mwen. Non! Se sa m ap di w, e konsa pou pale, e konsa pou pale, pou rete djanm. Sa moun nan di a, li di l, se fini. E m aprann Anie sa tou, m toujou di l sa. M toujou di l kèlkeswa pwoblèm ou ta gen avèk timoun nan lekòl ou, pa okipe yo. Se ou k pi bèl nan lekòl la. Se ou k pi entèlijan nan lekòl la. Se konsa m leve pitit mwen mwen menm. Se ou k pi bèl nan lekòl la, se ou k pi entèlijan nan lekòl la. M toujou di l sa. M pa bezwen pyès lòt moun vin di m sa. Se mwen k pou konnen sa, se mwen k di l sa. Sa se konsa m fè l. Se yon fason pou timoun nan pa vin strese pou nenpòt sa moun di pou rans moun di l. M fè l konnen se li k pi bèl, se li k pi entèlijan epi that's it wi. Kounya la ou wè se yon moun kap fè chyet li nan bouch li kounya lap non pa fè sa. M di nou m pa tande sak te di m pa bezwen tande se serye m pa bezwen tande. Pa al tande anyen, pa al tande anyen, kite fi a divage. Kite timoun nan la paske li pa fè anyen, sil te fè yon bagay m tap di w retirel men se kòm etan done se moun kap atakel, sesi granmoun ankò kap atake yon timoun. Ok li pa fè anyen kite pitit ou la kote Bondye plasel la la lap rete ok pa retire ti zanmi sou tiktok la. Sil ta retirel m ta byen kontan paske li ta metel nan kominote blan. Men li pa nan kominote amerikèn li pa ka pa metel nan kominote amerikèn. Wi fòl metel menm fòl metel menm pou ayisyen. M pa di map retirel. M pa di m pap retire l. Dayè, m pa poste Anie ankò jan m te konn abitye poste l yo. Non sèlman m pa gen tan, epi m pa twò enterese tou. M gen twòp bagay pou m regle pou m ap fè videyo pou m fè moun plezi sou rezo. M gen twòp bagay pou m jere. M pa gen tan pou sa. Jiskaprezan la m poko konnen si m ap retire l, si m pap retire l. Paske rezo a pou nou tout. Rezo a pa gen mèt. Yon moun ki santi sa m poste pa fè w plezi, pa swiv mwen. Lè fini li pa fè anyen ki mal, li pa fè anyen ki mal. Manman ti zanmi. Li pa fè anyen ki mal, son timoun li ye, li pa fè anyen ki mal. Pa gen moun ki fòse pèsòn moun swiv yo. Si w santi m pa rive sou ou, pitit mwen pa rive sou ou, pase. Pa swiv mwen. Rezo a pa gen mèt mezanmi, nou pa vle admèt avèk sa. Rezo a pa gen mèt. Afè bagay moun nan ap vin ban m presyon, l ap vin di m ap fè w kite rezo, ou pa ka fè m kite. rezo. Telefòn sa m peye l chak mwa. Entènèt mwen m peye l chak mwa. M gen kont Facebook mwen, m gen kont TikTok mwen, m gen chanèl YouTube mwen, sa yo se mwen ki te fè yo. M poste sou yo jan m vle, lè m vle. M pa rete avèk pèsòn moun, m pa timoun ki rete a pèsòn moun. Afè moun ap di m kite rezo, rezo pa gen mèt. Rezo a pou nou tout. Pa bliye nou tout sou rezo a. Ou gen dwa pa viral, men se pa paske w pa sou rezo. Nou tout sou rezo a pou m kite rezo. Manman ti zanmi si w wè popilarite ti zanmi ka ede l fè yon lòt kont pou li fè yon lòt kont pou li sou lòt nasyon pa fè l sou ayisyen paske ayisyen twò dwòl. Menm si manman ti zanmi ta retire ti zanmi akoz de viral ke l viral la yap toujou monte sou tèt manman ti zanmi ak ti zanmi pou yo joure l no matter what. Paske l gentan viral deja. Depi yo bezwen monte ankò l ap poko wè yon moun ki viral nan kominote ayisyèn nan la ki pa pase anba dyòl pèp ayisyen. That's it, rete la cheri. Papa pa met dlo ladann manmi Rose. E dlo ak desann wi. Ou pa kote dlo a te ye. Men li pa gen li pa gen dlo, sa w pral bwè la? Pwa pwa bagay, met yon ti dlo ladann. Ou pa mete dlo nan bagay la manmi Rose. Enben pa mwen menm nan pwa konkonm. Nou tande sa m di nou an? Rezo a pa gen mèt mezanmi. Rezo a e pou nou tout li ye. Si w pa viral ou pa viral. Men e pa paske w pa sou rezo. Kiyès moun la ki pa gen yon paj Facebook? Kiyès moun ki pa gen yon kont TikTok pou montre ou vin ou vin imedyatman w gen sa sou telefòn ou. Ou sou rezo. Moun ki E pa sou nenpòt rezo ki lè, nenpòt ki lè, nenpòt ki moun ka deside di nenpòt bagay sou ou. Si se moun sa yo pa sou rezo, si yo gen yon telefòn nan men yo, yo pa konn kòman pou yo mete yon Facebook, yo pa konn kòman pou yo mete yon TikTok, yo gen yon telefòn jis pou yo fè apèl. Moun sa yo pa sou rezo. Moun sa yo pa sou rezo. Paske yo gen yon telefòn nan men yo, se sèlman fè foto, pou resevwa yon apèl, fè apèl. Moun sa pa sou rezo. Men imedyatman m ka monte sou paj TikTok mwen, m ka monte sou TikTok, m ap gade, m ap vire, m ap monte, m ap desann. M sou rezo. M pa viral, moun pa konnen m, men se pa paske m pa sou rezo. Kòman moun ap di m pa, m ap kite rezo? Rezo a gon mèt? Humm. Men mwen di w bagay sa pa pale de li ankò, inyore madanm nan kite l pale pou kont li ou menm kontinye fè sa w gen pou fè. Bat chanm pale de li mon amour. Mezanmi tapote live la mwen nou kitel desann. Fini. Bat chanm pale de li non. Paske si poum pale fò ou mwen m te tande yon bagay ki te di poum ta pale bon m pa tande anyen sa pa janm pale de radòt moun piti. Janm di nou an map viv ti lavim. Map viv ti lavim. Nou 3 kap viv la. Bon wè la nou 3 kap viv sou latè la. Se mwen menm, se marim, se pitit mwen. Bon si gen lòt moun ki egziste m pa menm konnen menm paske se nou 3 kap viv. Yeah se nou 3 kap viv. Kòman m ka fè okipe m de lòt moun kap pale pandan se tan m gentan konnen se nou 3 kap viv. Humm ou konprann sa? Kòman m pral fè okipe yon nonm sal k ap pale pandansetan m konnen se nou 3 k ap viv? Se mwen, se mari m, se pitit mwen. Nou 3. Pale, fi a pale sa k anndan tèt li. E sa k anndan tèt li l ap pale. Sa k reflete li. Sa l te viv, yo rete enkarne nan lespri l. Nan lespri l. Sa l te viv nan anfans li. Sa pitit li te viv. Yo rete enkarne epi l reflete sa l te viv. Antouka, fi a panse ti zanmi menm lajè, menm longè dond avèk li. Ooh Seigneur Jésus. Ah li konnen se manti li konnen pitit la pa menm jan avèl lap pale pou pale. Mpa tande yo di lòm nan se pwodwi milye l ye kote l kote l te ye a sa l te viv lan se sa lap ye. Bonswa. On moun ki fèt nan Bonswa leve nan fatra. Bonswa baby. Fè se nan fatra. Bonswa, bonswa, yon konsèy map bay. Ou pa ka vle pou moun sa pral pwodwi bon bagay. Moun sa ap toujou pwodwi dechè paske se nan fatra l leve. Bonswa manman ti zanmi, yon konsèy. Manman ti zanmi. Piti pa epanye. Video a sou telefòn mwen. Twòp betiz. Twòp betiz. Twòp move pawòl, twòp move pwopo. Mwen menm map mande, èske dam sa, li gon zantray matènèl? Èske dam sa tap dakò pou yon moun ap di pitit li tout kalite betiz sa yo? Kijan l t ap santi l, kijan l t ap reyaji? Manman Ti Zanmi pa reponn. Ou gen sèlman devwa sa, misyon sa pou w bay tèt ou, ke pa reponn. Kite lanati bay repons pou ou. Kite Bondye fè jistis pou Ti Zanmi. Foure Ti Zanmi nan kominote amerikèn nan. L ap bon pou li. L ap aprann plis, l ap devlope plis, l ap konnen plis. Retire Ti Zanmi nan mitan lougawou, agranman, dyab an pèsòn sa yo. Moun yo pa moun. Moun TikTok pa moun. Si yon fanm ka ap fè travay sa avèk yon timoun, moun TikTok pa moun. M pa konnen si w gen videyo a. M pa konnen si w tande videyo a. M pa wè, m pa bezwen tande tou. M pa genyen l, m pa tande l, m pa wè l, m pa bezwen tande l tou. Non. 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 Eske m ka fon ti pale silvouplè? Bagay yo pa dous. Pa al nan tande video pou wap vin pou wap vin fèw pi tris pa nan tande okenn video. Non, m pa bezwen tande. Ke tout sa l di yo m pa bezwen wè. Epi tout sa lap di yo M pa bezwen tande. Sof ke tout moun ap rele m, moun Ayiti ap rele m, moun bò isi ap rele m, moun tout kwen ap rele m, sa k genyen konsa. M gen granmoun sou TikTok la. Lè m di nou granmoun nan, moun serye, moun pwa lou ki rele m. Ki rele m k ap pale m. Manman ti zanmi, mwen menm, mwen menm mwen di w m kontakte madam, madam li. M pa menm fin tande videyo a. Pandan kò m ap fè chè de pou m ap kriye. Make l jodi a 23, tout sa dam nan di l ap swiv li. M ap kriye, epi m rele madam Lin, m di madam Lin, madam Lin, sa pa fè sans. Madam, m di madam Lin, eseye antre an kontak avèk manman ti zanmi. Mande manman ti zanmi sa k ap pase silvouplè. Non, bagay yo pa admisib ditou. Kounye a li di m Belie, pa kriye, pale avè nou. Epi m di madam Lin, men yon videyo m tonbe sou li, m voye l ba ou pa WhatsApp, eseye tande, antanke manman, w a di m sa w panse, paske m jis santi m nan lalin. Kòmsi pou mwen se nan yon rèv. Yè maten mwen leve, m kwè se te jedi swa. Yè maten mwen leve mwen di, sa vle di se tout bon pou moun TikTok sòti pou yo etenn fi a avèk pitit li sou rezo a. Sèl bagay, mwen ekri w, mwen menm m pa bezwen konnen, m antre anba paj ou m ekri w. Kote m te jwenn videyo a, mwen ekri. Mwen fè plizyè kòmantè. Manman ti zanmi foure ti zanmi anndan vant ou. Foure ti zanmi anndan vant ou. Dènyèman, m te tande yon pakèt moun ki t ap di ke Kòman foure l anndan vant li a menm? Sa vle di kwa? Ou pran sipèsta a nan men ti zanmi ou te bezwen atis. Ebyen, se pwoteje pitit ou. Se nou manman ki pwoteje pitit. Pwoteje pitit la davantaj. Moun rezo sosyal pa moun. Moun TikTok pa moun. Madam, kòman foure l anndan vant li an menm? M pa konprann. Sa vle di pwoteje l, cheri. Mwen t jis di l pa vin avèk li sou TikTok. Paske l mete l sou rezo a, timoun nan sou rezo a, l pa pwoteje l? Èske l lage timoun nan lari ap mache kay moun? Tout valè timoun, valè pitit tout etranje ki genyen ki sou rezo. Ok, pitit etranje. Erezman yo pap fè pitit etranje yo sa, men yap fè pitit pa nou sa. Banm di nou yon bagay, ou konn sa k genyen, ou konn sa ki genyen nan kominote ayisyèn nan ke m pa renmen, lè yon moun, pwoteje pitit ou plis. Yon moun ki gon vi, on vi kòm moun nan malerez nan lavi l, lap di de bagay ki pa kòrèk sou pitit nou, mwen menm tout lè dam nan ap pale a m tonbe sou videyo an, paske se pa yon moun m konn koute, paske se yon fi ki toujou ap joure tout tan, li pa janm di bon bagay nan bouch li ditou, se toujou di lap manje moun, lap detwi moun, m pa konn konbyen moun li detwi deja, tout lè lap di sa mwen menm mwen gen 2 pitit, m gen yon gason, yon ti gason ki gen 18 an ki nan inivèsite, m gen yon tifi ki gen 9 an, ki pral gen 10 an mwa pwochen. Tout sa yon moun di tou pitit ou chak mo lap di ou dil anatèm o non de jezi m chase sal di a pa gen anyen kap rive dyòl kabrit tout sal di a epoul tounen dèyèl tout sa yon moun di de pitit ou ou rejte yo dèyèl pa gen anyen kap rive Bondye pi fò èske se ou menm ki fè pitit moun konn fè pitit epa Bondye ki baw pote yon pitit ki moun ki konn lè lap di Aww eske ti pitit pam se medsen eske ti zanmi ap medsen m di o non de jezi ou pa konn destenl se Bondye ki konn destenl. Sa gen moun ka moun nan ap di betiz lap di tenten nou menm nou kwè nan tout bagay wi yo pa bèl pou tande men pa bliye gon moun ki ki mèt ti zanmi se pa manman ti zanmi ki mèt ti zanmi sèlman gon moun ki kreye ti zanmi. Madam banm di w ni mwen menm ni ou menm nou pa mye plase pou nou di pou nou bay dam nan di dam nan men kisa nou pa ka pase l lòd nou ka ba l konsèy konsèy pa lòd paske menm jan w wè manman ti zanmi gen yon sèl ti pitit lap goumen pou li a. Li, lè m konn ap tande mizè l ap di l pase pou grenn pitit sa, mwen menm mwen gon sèl grenn pitit tou. Sou rezo a timoun nan ap fè yon paj e pa anyen l ap fè de mal. Poukwa sa moun ap di men kisa pou l fè, kisa pou l fè. L ap jis pwoteje pitit li, pa gen kote pou yo pote plent pou fi sa. 95 pousan nan sa manman ti zanmi di w li andire avèk pitit sa, mwen menm mwen andire yo tou. Ah fi ap pale radòt sa fi a ka fè tout pawòl lap di yo tout ap tounen dèyèl. Se nou fanm ki gen zantray matènèl lè pitit nou gon pwoblèm se nou k premye santi l. Radòt madanm madanm nan ap pale moun kap pale kap fè dilatwa se de radòt. Manman ti zanmi w youn nan bagay mwen menm map mande w pa pran boustè nan men ankenn moun pou vin pote ti zanmi bay moun sa yo sou tiktok. Se sa, pa pran boustè nan men moun, konsantre w sou sa w ap fè avèk pitit ou, pa pran lòd nan men moun. Si w bezwen pran lòd, w ap pran lòd nan men moun ki antouraj ou, pa pran lòd nan men moun ki sou Facebook, lòd nan men menm mwen menm k ap pale avè w m pa gen pou m pase w lòd, se ou k fè pitit ou e pitit ou l ye. Oh oh, ki koze sa menm? Senyè Jezi. Senyè Jezi. M byen kontan m te m pa konnen genlè e Bondye k fè m pase sou tiktok la m jwenn ou nan live sa. Serye. Men fi sa pase tout vil ap di bagay ap joure moun ap bay moun madichon kon fi sa te di Blondedy pral mouri wi. Ok cheri men li kapab fèl li paka fèl pèsonèl avèk timoun nan. Li fèl a tout moun wi li joure pitit Blondedy yo tou li di yo pa panyen Veronica Veronica e nan inivèsite wi. Ok men ki leson li ki leson li pran. Ki leson li pran? Enben, son vye valpa kap mache di betiz, kap joure pitit moun, on moun ki egri k pa anyen. Li di w li gen pitit ki se li menm kisa l ye? Depi tann dat li Ozetazini kisa l fè? Ki metye l gen? Ki diplòm? Ki doktora l gen nan men l? Mwen menm mwen apèn rive Kanada m gen doktora m nan men m. Ala de betiz! M rive doktora mwen menm se pwofesè m ye e lekòl m travay wi nan adaptasyon skolè wi. Moun nan ap pale kaka nou menm n ap okipe l. On moun nan ap pale, l ap pale, l ap pale. Non chérie, nou pa okipe l non, antanke manman nou di manman ti zanmi plis pwoteje pitit li. Sere pitit ou anndan trip ou. That's it. Kòman pou l sere l la pou l fin fè l deja epi pitit Menm jan nou nou tout kap pale la pitit nou byen rèd anndan vant nou, nou pap kite yo sot la rive la. Pa vin ba yo konsèy. Mwen gon timoun ki gen 18 an mwen menm map soti ansanm avèl nan peyi kote m ye a la timoun nan nan inivèsite mwen k pwal mennen l Retire timoun nan sou rezo a mete ou ka toujou kenbe l sou rezo a mete l nan kominote amerikèn nan. Mete l nan lòt kominote moun ti moun sa yo se e dyab an pèsòn yo ye. E dyab an pèsòn pou moun ki kwè yo dyab. E pa dat m tande madanm sa pwomèt moun pou l manje yo tout moun li di ap manje yo tout sou Facebook la toujou. Mwen m pap janm ankouraje ankenn manman vin pote pitit ou bay moun bay moun sou tiktok la aprè sak fin pase la. Men timoun nan gentan fin gon popilarite sou tiktok deja lap fè ti afè timoun li epi li pap okipe fi a lap peyel sa gen poul peye sak genyen. Timoun nan fin gen popilarite l deja. Mwen menm m pap pote pitit mwen sou tiktok. Men paske pitit paw la poko gen popilarite ou paka mennen l, ti zanmi gentan gon popilarite l gen moun ki renmen l. Nan lè w gen moun ki renmen w ap gen moun ki rayi w tou fò nou konprann sa. Men lè frap yo ap bay nou pa janm kanpe sou paj moun nan pou nou di moun nan ou derespektan ou pa janm fè sa ankò. Tout moun di l, tout moun di l sa, mwen menm m pa menm pale avèk fi sa paske son fi ki pa konn sa lap di, son moun ki son moun ki bipolè anfèt. M pap ba nou manti. Lè m te fè post sa sou Facebook. Chalè vant ou pat tuyel chalè vant ou pat tuyel pa vin bay chalè bouch moun tiktok tuyel. Tout moun te pale, tout moun di nan eh eh sa depase. Se sa, son timoun, paske c'est un enfant. Tout moun di sa depase, kèlkeswa sa ou ta gen avèk yon moun, men non sa sa depase. Tout moun te di sa. E m pa kwè timoun nan son timoun li ye, kijan moun ka fè kanpe wap joure timoun nan wap di ti bouzen wap di sesi. Se paske l konnen ke ou poko legalize ou poko gen papye fè lap ranse avèw konsa. Kounya ou tap relel nan kot avèk live li fè a la. M tap metel nan cho wi. Pa gon kesyon de legal pou rele yon moun nan kot Etazini non. Mwen m pa renmen lè moun yo ap di bagay sa non. Ben ou konn poukisa k fè m di sa, ou konn poukisa ekout ekout madam ekout ekout. Yo te ka relel, yo te ka relel epi yo teste ti zanmi. Epi sal di a, sal di a li pa verite, yo te. Yo te bay manzè yon prizon avi. Non madam ou konn sak fèm di kòmsi sil poko legal ou konnen sou Trump bay yon ti jan.